Bonswa, e nou salye oditè la. E nou la n ap kenbe. Nou la n ap kenbe. Jodi a fè w konbyen jou depi w kite lakay ou la? Bon, m kite lakay mwen depi vandredi 13 septanm 2024. Yeah. Donk sa vle di. Jiska jodi a, m pa konn kòman koulè baryè m ye. Ok. Pale avè nou komisè, pran tan w, pran san w, menm si m konnen l difisil, kominikasyon an li pa twò fasil kote w ye an. Kisa k pase? Ou se yon komisè prensipal, komisè Taba, anpil moun konnen pakou w de Kwadèboukè, Kazo, rive Taba. E anpil moun estime ke w se yon nèg ki t ap travay kont kriminalite, kont bandi nan komin sa yo. Kisa k pase jodi an? Etonaman, nou pral tande komisè Gauthier arete, imilye menm an kèlke sòt, sou baz ke yo ta akize l de on bagay ke l ta fè. Pale avè nou, pale ak peyi an, kisa bagay lan ye komisè Gauthier? TT, monchè, m ap di w, lè moun ap fè mal, yo toujou kite maj nan mal y ap fè a pou lòt moun korije kare yo. Monchè, jou jedi ki te 5 septanm lan, te genyen rantre sekretè deta sekirite piblik, anfen pa sekirite piblik, sekretè deta ameriken, ki t ap, mesye Antony Blinken ki t ap antre Ayiti. Donk, tout moun ki te genyen pou te resevwa dinitè la nan jiridiksyon yo, te gen enstriksyon de siperyè yo, sa pou yo te fè nan jiridiksyon pa yo. Donk, mwen menm, nan jiridiksyon pa m nan, m te gen pou m resevwa li nan dènye moman, lè l te fin fè tout tou li avèk lòt ofisyèl nan peyi Dayiti yo. Donk, li te vè 1 è 20, yo rele nou di nou delegasyon an ap kite Meso pou l vini anbasad amerikèn. Donk, mwen menm, kòm se lakay mwen l ap vini, sekirite ekstèn kontèks la se nou pou asire. Donk, yo te mete nou a dispozisyon m e mwen pran dispozisyon apwopriye pou ke mwen jere pasaj pou li. Yo sòti Dèlma 60, yo fè 83, yo desann sou Fagueville, yo monte sou tèt Vieux Michel, yo desann sou bò kay ansyen PM Ariel, e yo desann sou Taba 48 jiska anbasad. Donk yo resevwa yo, yo pase. Nòmalman, yo ale nan anbasad la. Men apre swivi yo pou m asire m ke tout espas ki gen rapò ak perimèt ekstèn sektè a sekirize. Efektivman nou kanpe devan anbasad la de 2 zè e 25 48 jiska 4 è. 4 è 10, yo rele m yo di m minimòm zewo. Men sa m di minimòm zewo a, se yon tèm ki anonse deplasman yon dinitè. Donk depi w nan pakou dinitè la, ou di minimòm zewo, ou dwe pran mezi pou ke sektè a jere. Kidonk, lè yo di sa, mwen pran dispozisyon, mwen tout avè l yo, pami lèkèl nou te genyen reprezantan IDLO, reprezantan IDLO OSB a ki te la. Mwen mande misye al kanpe pou mwen bò sant komèsyal Taba la. Adjwen lan te la tou. Mwen mande misye al kanpe mwen Kafou Fleyo. Epi, mwen menm, m ap pran dispozisyon devan kòtèj la. Efektivman, e gen yon elèv k ap kondwi moto ki te ka konnen Barthélemy Siméon, misye se li menm ki responsab operasyon BIM, li rele m pa telefòn, li di m ke, monchè, men nou pral derape non, m di men m devan nou. Efektivman nou derape, mwen menm, lefèt ke se nan sektè pa m yo ye, mwen pran devan kòtèj, m vin tounen yon adjwen dofis. Donk moto yo nan do m, mwen m devan. Nou kite devan anbasad la zòn 4 è, 4 è 15, 4 è 20 prale, mwen pran direksyon èpòt. Efektivman, m ap woule pou m kapab pèmèt ke machin pa monte sou kòtèj la. Nou fè pakou la, nou rive Fleyo, nou desann pou Kafou Nita, jiska gen tèt, men lè n ap rive devan dcpj, gen yon veyikil k ap al monte sou yo, tann mwen ke nou devan, mwen pran pèmi chofè a, jis pou anpeche ke l monte sou kòtèj la. Efektivman, nou pase devan nan de tèt, men lefètke mwen menm, m pa t ofisye nan kòtèj la, m pa rantre nan èpòt la. Mwen apiye m sou lagoch, e kòtèj la rantre nan de tèt. Yo fin rantre, Pati de ekip mwen, nou monte machin mwen, nou vire machin mwen, nou di nèg yo, nou va rantre nan baz. Epi, o kou de wout, nou enfòme direktè depatmantal OSB la, ki deja disponib, nou di l misyon an fini, di nou gen rantre nan. E de fèt, tout bagay oke, pa t gen okenn ensidan sou wout la. Nou di l good job. Donk, n ap kenbe, sof ke pi li menm misyon pa l te fini paske konvwa te retounen nan baz la. M di l pa gen danje. Mwen gen yon ekip ki te deja rete devan laplèn nan. Ebyen, m ap fè l rete jiskaske konvwa a rantre nan baz la, retounen rantre. M di oke, trè byen. Antretan, kòm m se yon nèg ki malad, m soufri Helicobacter pylori, di H. pylori, mwen ale nan baz la pou m al fè yon bagay pou m manje paske m ap swiv yon tretman, fò mwen te pran medikaman. Mwen rive, se yon moun mwen fè yo fè pou mwen, jis pou m kapab pran medikaman. Oke, m fin pran li an. Ebyen, pandan m nan biwo a, biwo m frape, gen yon moun ki rele m, ki di kòman, e nou vin kote w, nou di se wi, nou di a se responsab selil krim kont lè byen de DCPJ. Donk, nou te gen yon misyon k ap vini de nou ta ba w, nou te gen sipò de enfòmatè pa yo ki ap travay avè n. Donk, mwen, nou te mete a dispozisyon yo e yon travay ke apreyande yon endividi yo t ap chache depi plis pase 1 an nan espas la, nan espas la. Donk, misyon an fèt de 6 zè jiska 9 è. Lè yo fini, yo vin di mwen, kòmandan, gen yon pwoblèm la wi, paske machin ki te devan machin nou an, se yon Prado gri, epi an pàn gaz, e bak mande pou ta prete nou yon ti gaz pou nou ka tounen. Mwen reponn yo, m di mesye, bak p ap ka, bak p ap ka mande m prete gaz, paske polisye nou ye, si machin nou an pàn, ebyen se m ka ban nou gaz pou n ale, sitou lè machin nan dezanble. Epi m di nèg yo, m pa gen gaz la atè, men m ap voye gaz pou nou nan son pa 27. Men gon endividi ki te avè m ki se mekanisyen, ki rele Ulrich, mwen bay Ulrich 3000 goud pou ale al achte gaz la pou yo nan Taba 27. Bon, nou jwenn misye pote gaz la vini, nou jwenn li, li rete pou li, ebyen machin nan pran kabriyolè, donk pou nan zòn 11 è, 11 è 15 yo, machin start, ebyen apre y ale. Donk nan yon jounen pase. Ok! Lendi ki presede, lendi ki presede evènman an, evènman byen fèt, mwen jwenn yon kout fil de direktè depatmantal Lwès la, misye Xavier Philippe, ki di, Direktè Kòmè, m di anfòm ou pa? M di m tande l. Bon, wè machin pikòp vè y ap pale ki te fè yon aktivite bò anba kad la. Donk, mwen rele, mwen, e gran chinwa la rele mwen, m pa konn ki moun ki rele l, donk m pa al kote l, men m pral di l mwen inyore sa k sa ap di a, ou menm tou, si yo pa rele w, w ap di ou inyore tou pa rele w. Non, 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 pa ale vit la, paske sa, ti pati sa enpòtan. Ou di ke genyen responsab Lwès 2 a ki se Xavier Seide ki rele w, ki di w kisa? Kisa l di w? Ki di ke, li di ke gen yon aktivite ki pase bò Peti Frè e Sè an, jou ki te 5 lan. Donk, Askiparè, yo rele, yo rele direktè a, yo rele DG, donk DG, DG rele l, si toutfwa, si toutfwa ta rele m tou, li menm li pral inyore l, mwen dwe inyore l tou. Mwen reponn misye, m di l, mwen pa ka inyore paske m pa t okouran de sa w pale a. Epi li di m ok, l ale lendi, donk lendi a 29. Epi kòm m pa t vle konnen sa l te fè, sa l pa t fè chèf li, epi m pa okouran de sa k te rive la, donk m sèlman son enfòmasyon l ban mwen, m pa menm mande l sa ki sòti. Nan mèkredi ki vin 11, li rele m li di, a monchè y ap pale anpil de bagay la, y ap di m se yon machin ki pran bwa fè, m di se pa machin ou an, y ap di wi se yon machin ki pran bwa machin w ap fè kou a, epi m di monchè se pa vre, ou pa ka di sa paske ou konnen le 5 kote m te ye. Depi 7 è 30 di maten te ban mwen misyon, donk ou pa ka di nan lè 4 è ke m pa yon kote. Di wi, li di nèg yo wi ant 4 è e 6 è, m ka lokalize machin nan paske ou te nan kòtèj. M di wi, epi si w di ant 4 è e 6 è m te nan kòtèj, si y ap di w se machin mwen, fò w ka defann sa, m di menm timoun piti ka defann sa. Li di non, m di nèg yo pa ou menm, men y ap di wi se machin paw la ki te sanble, epi m di a monchè, fò pa fè sa, non. Si yo di se machin mwen, ou konnen pètinaman m te gen misyon, m pa te ka devan anbasad la, oubyen devan kòtèj souverènte a, epi pou m t ap fè yon aksyon bò kote ti. Epi, yo di ke non, moun pa lage, moun pa kwè, epi se rejiman te fè w tande. M di non, yo te tande m nan. Yo tande m nan kijan? Li di m wi, yo di ap rele pou vini, men di non, se yon responsab ou ye, ou pa ka fè rele w nan telefòn, fòk se yon korespondan pou yo voye. Bon, m pa okipe li, sa pase, nou pa fin pale, e te gen difikilte de kominikasyon. Lè mwen se sou WhatsApp li rele mwen, nou pa ka pale byen, mwen voye yon nimewo ba li, ki se 32 14 53 53, li pa rele m vre, malerezman li pa t rele m sou. Ok! Kounye a nan jedi ki vin 12, mwen fè jounen an, m pa tande anyen de sa. Epi vè lè 6 zè nan aswè, mwen jwenn yon kout fil de kabinè DCPA, ki se komisè Isaac, ki rele m, ki di m ke komisè la mouri. M di anfòm, li di gon korespondans pou ou la a, men vi lè an, nou p ap gentan fè demach administrativ yo, donk m ap voye l ba ou pa WhatsApp, konsa w a fè swivi a. M di ok. Lè l voye l pou mwen, kisa m wè? Mwen wè se yon korespondans yo voye pou mwen, mwen konvoke nan DCPJ le vandredi 13 septanm a 10 è di maten, nan seksyon BAC, nan kad ankèt an kou. Menm kote a m voye korespondans lan bay direktè depatmantal la, Joseph Céide, pou m di l men m resevwa yon konvokasyon konsènan yon ankèt an kou. Li di m ok. Kòm demen se vandredi, yo rele m pou m al nan yon donk se m ki yon responsab, m ap travay. Donk m ka rele m nan DCPJ. Kisa m fè? M pran machin mwen, m rele misye, m di m kòmandan, ou gen randevou a te pou jodi a, m prale wi la. Li di pa gen danje, w a enfòme m lè m pati. M di dakò. Lè m ale, lè m rive DCPJ, m ale, m rive a 9 è 55, yo resevwa m a 11 è edmi prèske. Epi m te ban m pa pran yo resevwa m. Epi apre sa yo rele 2 ajan, 2 ajan 3. Bon, m vin baze ajan 3 an ajan 1, vin chèche m pou y al tande m. Men o komisè prensipal, se te yon ajan 3 avèk yon ajan 1 vin resevwa m pou tande m nan kad yon ankèt an kou nan DCPJ. Lè misye vin bay di m kòmandan an kòman w ye? M fè preliminè yo, m di l detay, non, prenon, dat de nesans, eksetera, marye, patati patata. Epi, li di m komisè, retrase pou nou pakou machin ou an jedi 5 septanm. Mwen retrase l pou yo de 7 è di maten jiska 4 è 56 lè m antre nan baz mwen. Li di, enben, se machin yo fè m retrase l. M di, sa manti? M di, sa l ye la menm? Wi, eben, yo di machin ou an te nan aktivite touye moun bò lopital Sen Lik. M di, kòman fè? M di, men machin nan ka fè de machin. Kòman machin nan fè ap kouri devan kòtèj la epi pou te an menm tan ap touye moun bò lopital la? Li di, alò, yo fè copy paste. M di, a bon? Se pa vre, copy paste. Epi yo di, enben, ok, sa va. Yo mande m ki moun ki t avè m, m bay nèg ki t avè m yo, sa vle di m gen enspektè prensipal ki avè m, plis de enfòmatè m ap di w ki te travay avèk mesye CCB yo, ki t avè mwen. Enben, yo di m rele yo vini. M rele yo. Donk, nèg sa yo m rele yo depi jou an, m pa janm wè yo, depi 13 septanm nan jiska premye oktòb, y ap chanje m pou yo manda depo m al nan prizon, pou yo fè m kwaze avè yo, pou yo separe nou de, yo mete de lòt mesye yo Dèlma, epi yo mete mwen avèk enspektè a nan prizon Kalabrezò. E se lè sa m kwaze misye. Kounye a, nèg yo di m, enben, pa gen pwoblèm, kòm ou pa vle pale, ou nan kontradiksyon, yo bay lòd pou kenbe w. M di kenbe m pou kisa? Li di bay telefòn ou. Nou gen dwa pran telefòn ou, nou gen dwa pran radyo ou, nou gen dwa pou nou pran zam sou ou, vin ban nou Badio. M di a bon? Se serye? Kounye a m di ban m telefòn pou m rele Xavier, m rele Xavier, m eksplike Xavier, men sa sa la vin ap rive sou mwen. Xavier di m ban m rele DCPA. Li di pa rele DCPA pou m, m di m pa gen rele DCPA, DCPA paske se ou menm ki direktè mwen, donk m mete w okouran, m pa rele DCPA ou menm pou di m kòman bagay la ap dewoule. Li di m ban m rele l. Apre on 20 minit, li vin rele m, m pa janm di l kòmandan fò fè yon jan, ou pa ka kite nèg yo ap lapide m la, bon, poukisa w pa pale la, sa l ye? Li di non monchè, ban m pale a DCPA. Lè sa te ap fè 9, 10 è di swa, pral 11 è. E gade m gade m, on enspektè divizyonè vin di m, bon, yo pran desizyon pou kenbe w, e rele moun lakay ou, e pou yo pote l pou ou, fè yo pote matla pou ou la a, y ap kenbe w devan mè. M di a bon? Y ap kenbe m, kon y ap kenbe m nan, wi, yo pral voye Dèlma. M di m pa voye m Dèlma, si y ap voye m Dèlma, kouche oubyen Men kouman l ap mennen menm? Yo di non, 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 men se dènyèman m gen bwòdè ban m di avan m al la m rive DCPJ a. Jiskaske mwen kite DCPJ premye oktòb, mwen pa janm wè direktè santral DCPJ. Bon, pa gen pwoblèm, yo kenbe m la. Epi nan mèkredi ki te 18 septanm, mwen genyen yon delegasyon DCPJ ki vin, yo vin sezi dosye a, epi DCPJ rele pou sezi dosye a. Efektivman, yo vini, te gen IG Paul Thomas, te gen komisè Visionné, te gen yon lòt yon komisè ki rele Emden Lycéen, plis te genyen yon anketè. Donk yo kat. Mwen di fò m gen avoka, m pa p pale san avoka. Efektivman, m rele mèt Blancy, mèt Marie pou avoka, m vini, epi yo kòmanse odisyon an. Odisyon an kòmanse, apre yon ti tan yo di, a, yo fatige, yo p ap rete, yo prale, y ap pou demen maten. Demen 11 è, randevou pran, ki se 19, yo vini vrèman, yo poze m kèlke kesyon. Mwen krache mwen sou ba yo, mwen di sa pa ale, yo di m yo edifye, yo ale. Yo pral pwodui rapò yo voye bay lenspektè jeneral an chèf ki te bay yo misyon. M di oke. Kounye a, apre yon ti tan, m la m mete, m mete, m vin resevwa kèlke vizit. Li di a, se kesyon de w pa lakay ou, pa gen pwoblèm, talè gen pou ale. Bon, m pa t kite dòmi, li vin di m sa la, e m pa mete m an difikilte. Epi, oke. Nan lendi, mèt Mario vini, di m li nan direksyon jeneral l ap tann òd ki pou yo di pou leve mezi dizolman ke m te ye a. Fè jounen, fè jounen, fè jounen, lè l ap fè katrè, katrè edmi, pral senkè, yo voye l. Donk, yo pretann ke l te twò ta, yo pa egzekite l nan jou a, y ap egzekite l madi, ki e madi 24. Bon, n ap tann madi, yo te di dizè, onzè, midi, jiska aswè nèt, anyen pa fèt. Jiskaske kounye a, enspektè jeneral an chèf la monte sou radyo pou l di yo, yo vin di ankèt la potko fini. Donk kounye a, li kanpe sou òd li te bay la. Sa vle di yo tout, e DG lapolis la, e DCPJ, e IGC, yo te ap tann yo pou te leve mezi la, paske yo te di ke yo pa kenbe m pou DCPJ, yo kenbe m pou enspeksyon jeneral. Donk, si yo kenbe m pou enspeksyon jeneral, sa vle di enspeksyon jeneral sezi, donk la desizyon final ap pote nan men enspeksyon jeneral. Men malerezman, desizyon an pran, men anyen pa fèt. Oke, sa rete la. M ap fè jou, m ap fè jou, epi lè m gade m wè machin yo te nan men nèg yo pandan plizyè semèn, kle m nan men yo, pandan plizyè semèn nan men nèg yo, epi yo pa janm di m anyen. Ni jou m vini premye fwa a, yo mande m zam mwen, m al ba yo zam nan machin mwen, m ba yo bag mwen nan machin mwen, m ba yo tout bagay yo bezwen nan machin mwen. Epi se kilè avan evènman la, pandan semèn nan ap fini an, yon ajan pral vin di m kòmandan, misye rele Marcus, o kòmandan, o nou pral nan machin nan pou n fè yon konsta. M di, sa w genyen? Nou pral nan machin pou n fè konsta? Ki machin nan? M di nan mwen depi 2 semèn nan, ou pral vin fè konsta? Bon, gate ba yo monchè. M di sa w vle fè a, fè l. Mwen menm pa gen pè pa pran kòm se kote m ye la a pou m al nan machin nan. Paske machin nan nan men nou, lè sa nou la avè l depi konbyen jou li nan men nou la a, e yo vle fè konsta. Li di m repoze ata m di wi, kategorikman. Yo te yon jij de pè, m di m vle wè jij la. Jij Florestal vini, mwen di majistra, mwen menm li gen ton dosye. Ansyen komisè polis la pa la. Mwen opoze kategorikman avèk konsta yo pretann yo pral fè nan machin sa la. Paske machin nan gen nan men yo depi plizyè jou, pou m pa di 2 semèn, donk yo pa ka pretann toujou yo te pral fè konsta ladan l. Donk m p ap reponn ak sa a favorableman. Donk m opoze, jij la ale, li pa fè konsta. Donk m pa konn sa yo fè, gen dwa pa fè, epi sa rete. Men dan lentèval, nan jedi 26, Mèt Mario avè m te ansanm nou pou n te pran yon aksyon an habeas corpus pa devan tribinal de premyè enstans de la Kwadèboukè. Efektivman, yo resevwa demann nan, syèj pran vandredi, pakè a voye komisè gouvènman pou syèj la pran, tout moun la yo syeje. Kounye an, desizyon tribinal la sòti an favè m. Pou yo jwenn yon komi pakè ki pou resevwa siyifikasyon òdonans lan, tout moun mawon. Lè yo jwenn yon moun, yo di l, enben, tande non, fòk ta gen yon moun ki pou resevwa isye a, isye tribinal premyè enstans lan, yo la pou misye te ka di non. CG a di, tout dosye k ap vin nan pakè a, se David ki pou resevwa yo. Monchè a Theriel, David sa a, li disparu de la face de la terre depi 2 zè di maten jiska 6 zè di swa, pa gen moun ki te resevwa l. Men sa li 30, li nan 30, nan madi premye. Moun yo ankò fè menm bagay la. Pandansetan, te gentan genyen enfòmasyon k ap di ke yo pral defere yo pakè. Mesye te genlè al chache yo vin avè yo DCPJ, yo te fè jounen DCPJ, anyen pa fèt. Epi nan pita, nan premye oktòb la, nou jwenn yon depo antidate de lendi 30 septanm 2024 ki vle nan depo Kanapevè pou asasina e asosiyasyon de malfetè. Donk, mwen mete, mwen menm, Theriel Thelus, mwen mete tout wo kòmandman lapolis la an defi. Tout moun kòm komisè gouvènman, tout moun ki anfas nou nan fas dosye sa y ap fè manti a, an defi. Sou tèt sa ki pi enpòtan pou nou nan lavi nou, pou yo vin pwouve nou kilè nan jounen 5 lan nou te wè machin nou, keswa te menm nan paraj e kote yo touye Kolo Hubert la, nou di nou menm fizikman te la. Mwen okouran nèg la mouri paske gen yon endividi ki se anplwaye lopital la ki rele H, H la se sobriquet misye men misye se ki nan Sendane, Senlik, Peti Sè k ap travay avèk pè a. Dayè pè a se yon moun ki konn voye pou nou atravè H pandan m di la de kit medikal, de kit alimantè. Kamyon dlo, voye pou nou, siwo myèl, voye yon pakèt bagay pou nou. Donk, se pa moun nou konn gen pwoblèm avè l ditou, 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 ditou. Donk, pa voye di, men kòmandan men sa ki te devan lopital la la, li sa l ye la, li di ban m voye pou l, voye imaj. Li di, o, ou konnen m konn ap gen depi maten? E pase jij lan difisil nan moman la, w ap fè? Di pè rele pou mwen, kòm li gen mòg, li mèt retire e kadav la atè a, pou evite twomatism ke l ap koze a moun k ap antre san mank eksetera, enben, m ap voye fè konsta a nan mòg la. Oh, talè, talè, talè. Pati sa, pati sa, mwen li l nan konsta, nan pwosè vèbal jij lan. Kidonk, ou di se yon moun, se yon moun nan lopital lan ki te rele w, ki fè w konnen gen yon kadav ki nan zòn lopital la. Ki rele H. Li rele H. Li rele H. H la e sobriquet l. H la e sobriquet misye. Men m ka ba w nimewo telefòn misye. Kote nou pale avè w la la, si w pa vle ou ka pale avè l. Men pèl yo konnen l tou, paske poukisa m di w se H, paske ou konn wè ou konn yon nèg lontan, ou konnen se yon ti non, ou gen la Toto, Jan Jan, ou pa janm ka manyen nèg a bon non l. Wè, se vrè. Donk pa rapò a, donk kounye an, m di bon, e H la se kòmsi se tout moun nan Taba nèt, kòmsi tout moun konn sa k H la. Donk lè yo di H, H, H la se pa yon bagay kòmsi m ta di konsa non. Non, men, mentnan, mentnan. 36 05. Non, ou pa bezwen di li piblik, petèt w a pataje l avèk yon lòt zanmi m a genyen l, men paske tout moun pral tande, men kounye a ban m di ou, moun sa yo di ki mouri a, ki se Kolo Hubert, èske ou menm ou gen yon ide de pèsonaj sa, de kiyès li ye egzakteman? M ap vin konnen kiyès li ye lè bagay la pran chè a. M ap vin konnen yo di se yon bandi, se yon bandi ki nan do anbasad la, yo se 2 frè, m ap vin konnen se yon bandi dans les dires, men pa bagay m ka jistifye sa m ap di w la. Paske m pa gen detay totalman sou li. Èske w la? Sepandan, mwen menm, mwen fè devwa m kòm responsab jiridiksyon an, Gen yon kadav devan yon lopital, yo enfòme m de sa, mwen pran dispozisyon pou m retire l devan baryè lopital la. E mwen di ke m ap fè konsta a nan mòg la. Efektivman, le constat a été réalisé par le juge Jean Florestal e pè a, li pa ka di otreman, fò l di mwen menm, m te mande l pou l leve non an, e m di m ap fè konsta pou non an ka ale lopital jeneral. M te mande. Efektivman, sa te fèt. Men nou pa transfere lopital jeneral, li toujou rete nan mòg li a. Paske endividi a se moun k ap travay nan lopital la e se timoun, daprè sa AS di mwen, se timoun ki leve avèk pè a nan zòn nan. Donk se yo k pèmèt li gen motosiklèt li. Èske w la? Men aksyon ki pase a, se yon aksyon ki pase nan ankèt m ap di w la, w ap tande mwen? N ap tande w 5 sur 5. Ok. Aksyon ki pase a, se yon aksyon ki pase de la direction départementale de l'Ouest 2, avèk ekip banalize yo genyen, nan yon machin, yo te sezi. Men m p ap ka ba w dat, paske m p ap gen dat nan tèt mwen, yo te sezi. Nan Kafou Dwouya, nan men mesye Matyas yo, e machin nan te nan direksyon depatmantal la, yo mete yon plak prive sou li, y al fè aksyon an. Non, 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 talè, talè, komisè, paske la w ap eseye konfime bagay ke mwen di nan emisyon sa a. Repran pati sa a. Ou di ke lè w mennen enfòmasyon ke w genyen. M pa konfime pou ou non. M pa konfime pou sa w di. M ap di w sa l ye egzakteman. Non, paske mwen menm, se paske mwen m te gen enfòmasyon. Jisteman, gen de detay ke m te genyen. Sa di kounye a, lè m ap pale avèk ou menm ki se akize a, ki se konsène a, sa di lè kounye a w vin di sa ke mwen te di la, sa vin ranfòse m. Mentnan, repran pati sa a. Machin yo di ki ta koz aksyon an, di se ki machin li ye? Se machin ekip YBS depi pase te nan Kafou Dwouya te sezi nan men mesye Matyas yo. Paske fòs de frap lapolis te pi fò nan moman an, yo sezi machin nan, yo rantre avè l nan baz de e se li menm ki al fè aksyon an. E pou m di nou, lè machin, lè aksyon, lè bagay la ap pale anpil, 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 gwo chèf la rale machin nan nan direksyon an, yo mete l deyò, yo retire l. Non, lè w di gwo chèf, la a nou oblije di bagay yo klè, de ki gwo chèf w ap pale? Direktè depatmantal la, chèf la. Direktè depatmantal la, Zwazo Seyid, yo retire machin nan nan direksyon an, yo mete l deyò. Donk, kounye a, y ap pretann ke se machin vè ki gen rapò avèk machin Livingston Gauthier, se machin pa m te ye James. Se yon D-Max koulè vèt ki ekri Poli an jòn nan bò dwat. M ta di bò dwat paske bò goch la te frape, donk li drese l douko, li pa re-ekri. Men li pa janm mete lòt bò a, men kite l ke l ka ladan l, an jòn. E plak machin nan ekri sou kò machin nan an jòn, e m gen plak devan, plak dèyè. Plak machin mwen an se 1 tirè 013 05. Mwen mete tout moun Gawande sou nèt, kit direktè jeneral polis la, kit direktè depatmantal la, ke l konnen sa bagay la ye deja, kit moun k ap pran fòs fè ankèt, pale anpil, monte desann, kòmsi y ap chache yon bagay pou mete sou do m ke yo pa ka jwenn nan. Aprè mande si yo vin jete nan machin sa ki nan paraj lopital Sen Lik ou Peti Vèveswè le 5 septanm 2024 ant 4 è e 6 è dapremidi. Mete yo an defi. E si wè yo di l, m p ap janm bay non telefòn nan radyo ankò menm si yo ta pwouve l. M p ap janm bay non radyo telefòn nan, m p ap janm bay non radyo ankò menm menm pou m pale anyen, paske m se yon gwo mantè. Waw! Mentnan, ann gade sa, wè m kite w pale paske nou konnen sitiyasyon an, talè nèg vin rape telefòn nan nan bouch ou, ou pa gentan fin pale, sa k fè wè m pa rete s on seri de kesyon. Men, sa vle di se sou chèf dakizasyon sa a lè w rive dcpj, yo poze w kesyon sou yon krim ki ta pase sou Kolo Hubert, yo di se machin ou ki te nan pozisyon an epi Non, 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 yo mande m trase machin kote l te ye. Yo trase machin nan nan jou 5 lan kote l te ye. Paske gen plent ke yo pote kont, bon, yo pa di kont mwen non, yo pote plent, epi yo di gen endividi ki mouri, e yo pa remake se machin mwen an nan paraj kote krim nan fèt la. Yo pa remake. Yo poko janm ka vin a imaj, ni videyo, ni anyen. Pandansetan, tout jounalis, tout kamera, tout medya reyini devan èpòt la nan je pèp, y ap gade m devan kote jan ap vini, ap mennen sekretè deta a nan èpòt la pou l vwayaje nan jou 5 la. Bon, kounye a, m gen zèl, oubyen m konn dedouble, m ka fè machin mwen an, y ap al devan kòlèj la, epi y ap tounen lòt moun devan peti polis la. Se sa bagay la. Se pa gen moun ki vle pran responsabilite yo, donk yo jwenn yon bouk emisè, epi se mwen y ap peze. E sa li a se yon vanjans pèsonèl li ye. Vanjans lan vin de de bò, li vin de lapolis e li vini de lajistis. E lajistis la se atravè komisè gouvèneman Obou, Giovanni Obou, ki ban m lòd. Hola? Ki ban m lòd, ki ban m lòd pou m te mete polisye m a dispozisyon nou, atravè yon korespondans. Mwen di Jeze, ou pa ka mande m met polisye m a dispozisyon w, paske polisye p ap travay ak pakè a. Donk, ou ekri m yon korespondans kote ou kopye ministè jistis ladan, ou kopye DAG ladan, e ou di m ou sibi egzaksyon, ou menm nan nivo w ap sibi egzaksyon, e pou le senp sitwayen dan lè ri. Donk sa a, li mande pou m monte e korespondans la nan nivo ki pi wo. Donk, m pral ekri direktè depatmantal la, m pral tande polisye m yo, pou m monte yon dosye pou m voye ale. Se grenn antite ki ka konvoke yon polisye nan peyi a, m konnen li rele enspeksyon jeneral ki pou mete l a la dispozisyon pakè a. Donk pakè a pa ka mande m pou m mete polisye a la dispozisyon m. Donk ou pa gen mande, ou pa gen dwa mande m sa. M estime ke li bon pou fèmen jonksyon epi m kase sa. Donk mwen, kòm si m ta di la, derespekte li, m kòmsi m fè de bagay ki pa fè l kontan, li ofiske. Bon, li ofiske. Donk, Non, men sou ki baz? Ann di sa pi klè pou moun yo konprann. Kisa ki te rive w ak komisè Aubour? Kisa k te rive egzakteman? Le commissaire du gouvernement ki aktyèlman, ki frèchman nome, ki ranplase Roosevelt Zamor, kisa ki te rive w ak misye? Kisa n te genyen kòm antesedan? Ok, kisa ki te genyen? Misye kanpe dimanch ki te 8 la, nan ant Kafou Rita e mache sant komèsyal la. Li kanpe nan sans opoze lari a vè direksyon depatmantal la oubyen vè Kafou Rita. Li kanpe nan sans opoze. Yon patwouy k ap pase, patwouy la wè machin nan kanpe ki gen okenn plak. Yo rapwoche machin nan, yo mete jiwofa, epi yo mande moun ki nan machin nan, pèsonn ki pa pou idantifye l. Gen yon endividi ki sot lòt bò lari a, ki vini ki di li se yon polisye ki detache avèk komisè Aubour. Li konfime se komisè Aubour ki nan machin nan. Polisye yo di, pa gen rezon, si se komisè Aubour ki la, pou pa gen rezon li pa pale avè nou. Donk, si li ka ret la an tout kyetid, si li la an tout kyetid, se paske l ap travay nan Taba ki fè sa. Donk, si se Kwadèboukè li te ye, li pa te ka fout tèl fè sa Kwadèboukè pou l kanpe syèj konsa nan moman la. E m ap di w Theriel, bon, m ap ba w parantèz. Sa k rive a, komisè a di li te genyen yon enfòmatè avè l nan machin li ki pa vle lapolis wè l. Komisè a konnen e pa vre. Zòn nan se yon zòn ki gen medam lari yo. Komisè a konn sa l ap regle nan zòn nan. Oh! Pa t genyen enfòmatè avèk komisè gouvènman. Se medam lari yo ki te nan zòn sa a. E sa fè te mete polisye a atè al kanpe lòt bò la yo pou yo pa t wè sa l t ap regle. Donk lefèt kounye a polisye pa vin ap vini, yo met jofa, eksetera. Donk li di wi li gen gwo enfòmatè avè l, e enfòmatè a pa vle lapolis wè l. Yon enfòmatè ant 11 è 50 e minwi nan lè sa a. Ah! E nan lè, talè, talè. Men nan lè sa a komisè nan lari a, 11 è nan lè nan nwit? 11 è 50, 11 è 50, 11 è 50 e minwi. Komisè gouvènman nan lari a. Misye alèz. E, li alèz anpil. Konbyen polisye ki an detachman ak komisè a pou l gen la alèz konsa nan Taba lan la a? E Taba l abite donk. Li gen 2 grenn avè l men se swa la gen yon grenn, li chita li menm nan machin avèk 10 pil enfòmatè l la, epi grenn polisye ki avè l la lòt bò lari a. Ou imajine? Sa vle di misye tèlman an sekirite, li pa mete polisye nan machin li, donk li met polisye atè, epi lè polisye, lè lapolis vin tcheke l, li santi l ofiske, se manke dega, epi li mande m pran polisye a dispozisyon. Mwen, m di misye negatif. Pa gen bagay konsa. Polisye p ap travay avè w. E le pire, ban m di pou ou, se lakay mwen misye te konn syeje, pakè a syeje nan komisarya a. Donk mwen andose tout sa pakè a fè de bon ou de mal, paske yo toujou ap di komisè a Taba. Donk lè sa rive nou di majistra a nivo jij ki koze la pral anpeche w, pral anpeche w e syeje la wi, paske ou pral santi ke w pa an sekirite nan komisarya a, e polisye yo santi ke ou anfas yo. Mwen menm m pap aksepte w vin syeje la. Dezòmè chache kote pou w ye, pou w ka syeje nan komisarya. Men sa k mete tout sa k rive la. Oh, misye pran revanch li. M t ap di sa yè. Bon, men bon m di nou yon pawòl lasosyete, se bon sans k ap gide m. M te di n ke yè, an oken ka, komisè gouvènman an pa t kapab pase fè otreman, imedyatman dwayen an, ki se administratè tribinal yo, Imedyatman l te bay yon òd liberasyon sur minute, kidonk menm si ta gen apèl, yo ta sipoze egzekite l. Donk si w wè komisè a pa fè sa, li chwazi fè yon lòt bagay, se paske l gen yon bagay pèsonèl l ap regle avèk komisè Gauthier. Paske bon m di nou lasosyete. Se yon vanjans pèsonèl. Byen si, se yon vanjans pèsonèl e m te di sa, e m dakò jodi an ke m fè ti koze sa ak ou paske mwen menm lè m ap pale, se pa paske m ap defann yon moun. M ap gade bagay yo, m ap analize l pou m konprann. Se yon prensip m ap defann e se yon minimòm li ye. Mentnan, ou di ke vanjans la sòti dè de kote. La ou pran nan ka komisè gouvènman an. Donk ou di ke sa se yon nèg ou mete deyò nan komisarya, kounye a l al chache lòt kote pou l rete? Pou l mete biwo l? Non, m p ap chache lakay m ankò. M p ap chache lakay m ankò. M p ap chache lakay m ankò. Kounye a, lè misye pa syeje nan komisarya, kote l met biwo l kounye a? L ale nan eta sivil la. Alòske l se komisè, li se komisè Kwadèboukè, men l pa ka syeje nan pakè Kwadèboukè. Pa gen pwoblèm. Mentnan. Ditou, ditou pa. Wi. Men anplis de sa, komisè a li menm, misye estime ke, selon rapò dcpj drese, genyen ase eleman pou yo pouswiv ou kòm chèf de poursuite, li estime li oblije voye dosye a nan kabinè denstriksyon paske gen anpil plent ki depoze kont ou, nan sitou nan koz egzekisyon somè, gen anpil moun ta touye, e gen moun, gen menm jounalis ki pale de 3 ti mesye Taba yo te mouri nan mache Taba la, devan komisarya, papa yo te plenyen, e yo estime ke tout bagay sa yo vin konpile ansanm ki fè nèg yo ap peze w nan dimansyon sa a. Ebyen, wè lè w gen antou yon chen epi w gen raj. Menm di chen an te konn ap defann lakou w, defann baryè w, epi yo di chen an, yo di chen an, yo di chen, yo di chen an li gen raj. Donk, mwen konprann byen, wè pou si yo te gen evidans, yo t ap chache bagay ki pase. Ti mesye, ti mesye, 3 ti mesye ki mouri yo, yo konnen byen, yo konnen byen se pa t mwen menm ki te touye yo. Yo konnen byen. Yo konnen byen e pa t mwen menm ki touye yo, yo konnen sa pa te dosye a, e dosye a jiskaprezan, dosye a jiskaprezan, nan nivo dcpj poko fini. Yo konnen menm, yo konnen, yo konnen byen sa k ap rive, yo konnen byen. Donk, se ki konn k ap gen 3 ti mesye, m pa t janm te ladan l, m pa t ladan l e m p ap janm ladan l. M pa t nan machin nan, e te gen yon jij ki te la k rele Jij Wilner Jean ki t akonpanye nèg yo nan machin nan, se sèl li menm ki ka di egzakteman sa ki te pase a. Mwen, m pa la pou di, m pa yon demann eksplikasyon, m pwodui yon rapò, m voye l ale, donk swivi fèt. E jiskaprezan dosye a nan nivo enspeksyon jeneral. Donk, mwen menm, m dosye pa gen anyen pou l wè ak sa. Ok, talè, talè, ann eseye pli klè. Donk, krim ki te rive kote gen 3 ti jèn ki te tonbe anba bal zòn komisarya Taba, papa yo te pale, etsetera. Dayè, misye te fè. Nan do meri a. Nan do meri a, misye te fè tèt li pase kòm yon anplwaye tou PNH, etsetera. Misye te denonse sa. Men anpil moun estime se ou menm ki te poze krim nan. Kòm responsab komisarya Tabar alepòk, èske efektivman w te gen konesans de dosye sila a? Non, ban m di w, mesye, te genyen yon endividi ki te resevwa plizyè bal nan Kafou Fleyo. Donk, mwen te pran konesans, m mande pou yon jij vini pou l al fè yon konsta. Pandan jij la la a, polisye yo vin chèche l. Lè y ap deplase de komisarya Etan pou ale nan konsta m mande pou y al fè a, yo tonbe sou ka sa a, ki se te petèt yon bagay klamè piblik, moun ap kouri dèyè moun, bal ap tire, polisye yo reyaji. E jij de pè a, Wilner Jean te nan machin lapolis la. E machin nan se 1 tirè 0 11 95, alepòk, jij Wilner Jean se li menm ki t ap fè konsta a pou nou. Donk, sa vle di jij Wilner Jean te deja t ap al ban n sèvis. Donk m pa bezwen di w kounye a men l vin ap asiste yon bagay k ap fèt. Donk li menm kòm jij, li dwe pwodui yon pwosè vèbal de konsta pou l di egzakteman sa bagay la te ye. Donk Livingston Gauthier pa t nan machin nan, li pa t nan patwouy la, li pa t voye moun, donk li pa ka reponn aksyon polisye yo fè. Se sa fè Livingston Gauthier konvoke polisye yo, li ba yo demann eksplikasyon e li pwodui yon rapò, li voye bay siperyè yerachik li e dosye a nan nivo enspeksyon jeneral. Èske w la? Sa vle di, talè, talè, paske ou konn poukisa m poze, m ensiste sou li, se paske gon seri de nèg, se sa yo fè. Yo rele nèg sa yo les nettoyeurs. Sa vle di yo jis abòde yon dosye pou kraze yon moun san yo pa gen des éléments pou yo eksplike l. Sa vle di jiskaprezan se pa yon dosye ki fèmen, se yon dosye ki nan enspeksyon jeneral pandan n ap pale la. Enspeksyon jeneral, wi. Ou te drese rapò kòm responsab ou voye l bay enspeksyon jeneral pou ankèt. Non men tande, tande, si w se polisye pou fè yon bagay, m pa gen dwa pou m kenbe l pou mwen. Klè. Donk, mwen genyen pou m enfòme siperyè yerachik mwen. Siperyè yerachik mwen se direktè depatmantal OSB a. Donk, m ap ekri l, m ap ekri l sou on fè X, epi li menm, l ap fè swivi avèk moun ki pi wo. Moun ki pi wo sou tèt li se DCP a, DCP a menm l ap voye l enspeksyon jeneral, ensi de swit. E se sa ki te fèt nan ka sa a. Èske w la? Yo konvoke mesye yo DCPJ plizyè fwa, yo pa kenbe yo, dosye a sot DCPJ, dosye a ale enspeksyon jeneral, e yo pran mezi konsèvatwa kont nèg yo, yo te gentan mete youn nan izolman Dèlma, yo retire l Dèlma, kounye a l nan mezi konsèvatwa, li nan mezi konsèvatwa nan enspeksyon jeneral, ann atant ke dosye a fè chemen l pou yo voye l nan pakè oubyen m pa konnen. Men li pa gen anyen pou l wè avèk komisè polis Taba. Enteresan. M la, m la, m la. 5 sur 5. Mentnan, ou te di talè an, alò, gen yon vanjans jidisyè, gen yon lòt vanjans polisyè. Kòman w eksplike vanjans polisyè sa a? Bon. Alo? Komisè w la? Alo, alo, wi, m la. Wi, yes, yes. Wi, kòman w eksplike vanjans polisyè la? Se kòmkwa se gwo chèf ki t ap fè w sibi, etsetera. Kòman w eksplike sa? Ah, nòmalman gwo chèf k ap fè m sibi. Si gen yon òd ki soti an favè m pou yo retire m nan mezi, pou yo fè lòt bagay avè m, epi mezi a pa ka egzekite, lòd la pa ka egzekite, gen bagay ki fèt, epi ou va jwenn vanjans. Non men ki sa k ta koz sa, paske si w se yon komisè, paske youn nan agiman, sitou les supporters du DG Rameau Normil, youn nan eleman yo brandi se paske se misye ki fenk ba w grad, kidonk misye pa gen pwoblèm avè w. Kisa w estime te kapab pwoblèm nan la a? Sa pa vle di anyen monchè. Bagay sa yo ba w manje pou yo touye w. Ooh. Yo ka ba w manje pou yo touye w men se pa menm sa. Ou pawòl granmoun wi. Pawòl granmoun. Eben nou pa konnen. Yo ka rele w nan festen pou yo ka rele w nan festen yo ba w yo byen resevwa w nan festen mete w sou bèl chèz. Epi apre sa yo gen plan pou yo pike chèz anba dèyè w pou gen bouton. Oh. Gen kado se kado anpwazonnen. E jodi a, e jodi a, e jodi a m ap travay di nan Taba. Pa ni pye ap monte sou mwen Taba. Pa ni pye ap monte sou mwen, bagay ap tonbe sou mwen, m pa dòmi, m ap mache m prèske tonbe. Se jodi a kòmsi m ap touye moun, kote m ap touye moun nan la? Se sa, e pa vre monchè, se yon lòt bagay nèg ap regle. Non, paske mwen menm m te di sa. Wi, pale avè m. Ban m yon segonn. Tande, yo konvoke yon komisè prensipal ki se bon jiridiksyon. Li gen yon adjwen, pa vre? Adjwen an dwe otomatikman pran plas li, ann atandan ke chanpye travay la fini. Klè. Bon, gen 2 jou, bon, gen 2 jou nan dcpj, yo gentan mande ranplase m. Yo konstwi m nan pou detay, yo di e detay mwen ye. E m pa pale de detay. M sa pale la. Gon bagay k ap regle monchè. Paske bagay la de administrativman, lè w konvoke m, m pa la, se pa ranplase m. Adjwen an pran plas, li kenbe pou mwen ann atandan. Lè kounye a, si bagay la trete, m tounen nan plas mwen, si li pa trete, yo chanje m. Men bon, ou poko menm di m anyen epi gentan ou gentan chanje m epi bagay non. Rete, ann leve, ann montre nou granmoun nou ye monchè. Nou pa timoun. Men nan, ann retounen sou sa, paske li enpòtan. Lè machin ou an rive dcpj, kisa ou menm ou te gen nan machin ou an? Paske gen nèg ki di yo jwenn konbyen, plis ke 300 000 goud nan machin nan kach, etsetera, dola ameriken, yo jwenn tèt mò, etsetera. Kisa w te gen nan machin ou an, ou menm pèsonèlman? Ariel. Wi. Mwen se on responsab. M ka gen 300 000 goud nan machin mwen paske m rete pran kòb pou yo. Ok. Ban m di w, mwen gen nan machin mwen, nèg yo pran te gentan pran nan men m deja zam mwen pèsonèl mwen, plis zam a izaj kolektif ke m te gen nan men m. Ki te nan machin mwen. Yo pran badj mwen, epi yo fè m pran souvètman ke m te genyen, machin nan ret la. Menm yon ti valiz ladan ki genyen ladan li efektivman 300 000 goud. Plis kèlke 100 dola, kèlke 200 300 dola ameriken, pa gen lajan ankò, pa gen anyen. Se yon ti valiz. Epi kanè bank mwen, e kle kay mwen, epi men dokiman, ou konprann. Tout sa m gen ladan kòm dokiman. Kèlke grenn bal, la, ke m genyen ladan li, eksetera. Tout sa m gen ladan li, jilè mwen, eksetera, yo la nan machin nan. Yo la. pa t gen anyen de espesyal, de ekstra, jan anpil moun vle fè konprann li a. Non, lè yo benyen, lè yo benyen kou yo toujou gen raj. Lè yo benyen kou yo toujou gen raj. Kounye a, Mwen se te gen bagay yo t ap fè, se te gen bagay yo t ap fè, t ap gentan di m depi je m te la, depi jou yo te kenbe m nan mouche. Ok. Ann fè yon ti pwofite. Ok, 300 000 goud, sa w di la, 300 000 goud, m pa gen 300 000 goud nan machin mwen? Non, sa se yon detay. M te di sa se yon detay li ye. Se agiman nèg ap chèche. Mentnan, wi, ann eseye gade sa mentnan, komisè. Paske anpil moun, dosye a nik parèt konsa. Fò m di fò m fini wi. Wi, nou pral fini toutswit. Men avan n fini, paske m konnen bagay yo kòman yo ye. E komisè Gauthier, kote l sòti pou l rive la? Kiyès li ye? Ki pakou l nan polis la menm? Kisa w di? Ki pakou Gauthier nan polis la pou l rive la? Ok, pakou mwen, mwen sòti nan, mwen enskri nan lapolis an 1996, mwen fèmen an 1997, 98. Mwen komisyone. M se sèl pwomosyon ki fè 14 mwa nan akademi an, paske pa t janm te ka gradye nou. Nou komisyone le 4 me 1999, nou deplwaye Kwadèboukè, nou detache avèk direktè Nesly Lucien, nou kite l n al Dèlma, nou sot Dèlma n al Gonayiv, nou sot Gonayiv, nou monte Miragwàn, nou sot Miragwàn nou vin Dèlma, nou sot Dèlma yo mete nou Kazo, nou sot Kazo yo voye nou nan direksyon jeneral, de direksyon jeneral nou desann Sen Jozèf, de Sen Jozèf yo voye nou Fò Nasyonal, Fò Nasyonal, alò kòm responsab byensi, yo te voye nou Pòtay Leyogàn, Pòtay Leyogàn, nou fè yon ti tan, yo ramne nou nan DDO, de DDO yo voye nou Kwadèboukè. Nou fè tout tan an, Kwadèboukè yo voye nou Taba, pou kote m ap pale avè w la. Bon, antouka, m panse ke komisè Gauthier, anpil kouraj, e m santi ke malgre tou, ou se yon nèg ki gen tout enèji w k ap pale, men gen moun ki di ke ou soufri de pwoblèm H. pylori pozitif, kòman sa ye pou medikaman, èske ou pran medikaman, kòman sa ye pou lenstan? Bon, m pa pran medikaman ankò, lè yo te pran m nan, m pa t gen medikaman nan machin mwen. Sa di ke tretman an kanpe. Sa di se yon bagay m retounen a zewo. Sa di m retounen malad pi rèd. Tèt chaje. Konprann? E H. pylori a l ap touye mwen paske li trè di, estomak ap fè m mal tout tan. M pa gen dwa pou m wè doktè, m pa gen dwa pou m wè anyen, m pa gen dwa konsiltasyon. Men bon, jij de pè m te mande pou te vin konstate m dcpj, yo opoze. Ah bon? Donk, yo pa otorize m vin konstate m, yo di m pa nan prizon. Avan w ale, avan w ale, e pa pou san rezon m mande w pakou w, kòm komisè, kisa w di tèt ou lòske w wè yo ba w yon kalite trètman konsa kòm komisè prensipal? E lòt polisye, lòt senp ajan, lòt enspektè oubyen lòt komisè k ap swiv sa, kòman w konprann sa ou menm? Si yon bwa vèt yo kite l konsa, yon bwa sèch se boule l ap boule. Ou fini, ou fin pale. Jis senp ke sa. Mwen, m konsidere m se bwa vèt, yo kite m konsa, enben bwa sèch yo, se boule y ap boule. A bon entendeur, salut. Anpil kouraj, m panse ke w di anpil bagay, m panse ke moun ki gen zòrèy pou tande yo tande, sa k gen pou konprann y ap konprann. M swete ke limyè fèt e lajistis rann ak moun ke lajistis dwe rann. Mèsi komisè, anpil kouraj epi n ap kenbe. E n ap di pou ou ke la défaite du droit est provisoire. Pwovizwa. E se avèk gran P, hein, pwovizwa. Donk menm si y ap trennen li sa nan labou, men on jou l ap triyonfe. E m kwè nan sa. Mèsi komisè Gauthier. Bon kouraj. Mèsi TT. Mèsi. Bon travay.